Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Se toujou yon plezi pou nou lè nou rankontre ansanm pou nou pote ti konsèy pou ou, jan nou toujou renmen fè l la. Jodi a nou rantre lakay la nan yon lòt videyo. Mèsi ou menm ki toujou bay nou yon ti tan pou kapab gade nou. Nou remèsye w pou ti tan sa ke w toujou renmen bay nou an. Jodi a nou pote pou ou yon lòt ti konsèy. Nou pral wè 4 pwen ansanm kòman pou kapab rive nan destinasyon ou oubyen a la destinasyon. Kòman pou kapab rive a la destinasyon final. Kòman pou kapab rive. Nou pral wè 4 pwen ansanm. Oubyen kòman pou kapab atenn objektif ou. Nou pral wè, nou pral wè 6 pwen ansanm, eskize m. Nou pral wè 6 pwen ansanm kòman pou kapab fè sa. Mèsi paske ou pran ti pasyans pou kapab gade videyo nou yo. Jan nou te di l la, nou remèsye w yon lòt fwa ankò. Nou pral wè 5 pwen ansanm, 6 pwen ansanm, kòman pou kapab rive a la destinasyon. Premye bagay nou pral wè, pou kapab rive kote ou vle rive a, pou kapab ap atenn objektif ou, premye bagay pou mete nan tèt ou, fò pa janm bliye sa, premye bagay ou dwe mete nan tèt ou, pase w pa dwe kondane, pa ka kondane w, men pito pase w se pwofesè w li ye. Se premye bagay pou met nan tèt ou. Yon erè w te fè nan pase pa ka kondane w. Toutotan w ap viv toujou, ou ka repare l. Men pase w se pwofesè w pou w korije, pou w modifye erè w te komèt nan pase a. Men se pa li ki la pou kondane w. Èske w la avè m zanmi m? Pou w kapab rive kote w vle rive a, premye bagay Fòk pase w se pwofesè w li ye. Men se pa li ki dwe la pou kondane w. Li pa dwe yon jij pou ou, men pwofesè w dwe yon, pase w dwe yon pwofesè pou ou. Kisa m vle di pa la? Si m te komèt yon erè nan pase m, se pa sa ki di m sipo, m kondane pou sa. Men erè sa m te komèt nan pase m nan, ebyen se li k pral fè m pa kontinye komèt menm erè sa oubyen lòt erè ki gen rapò ak sa ankò. Se sa k fè erè w te komèt nan pase a, se i pa dwe, ou pa dwe pran l pou l kondane w, men w dwe pran l kòm pwofesè w. Sa vle di gen bagay ou te gen nan men w, ou oblije retire, gen bagay ou te bezwen, ou oblije chèche, gen erè w te komèt, ou oblije pa komèt yo ankò, paske w te komèt yo nan pase deja. Erè se, erè te ko, pase w pa kondanasyon pou ou, men plito se pwofesè w li ye. Si ou mete nan tèt ou, pa rapò de yon erè w te komèt, Pa egzanp, ou gen yon klas ou te double, ou mete nan tèt, se yon matyè, matyè ki te jete w la, ou mete nan tèt, ou p ap janm ka aprann, ou p ap janm pa double, matyè sa ou p ap janm fè pwen ladan, w ap toujou rete konsa. Men si ou pran matyè sa ou te echwe ladan l lan, ou travay li davantaj, ebyen ou pral reyisi ladan l. Se sa k fè pase a pa kondane w, men se pwofesè w li ye. Pa pran l pou kondanasyon w, men pran l pou pwofesè w. Pa pran l pou jij ou, men se pwofesè w li ye. Se li ki dwe korije, se li ki dwe korije, se li ki pou fè w modifye fiti w. Sa se premye pwen. Nou pral wè ansanm dezyèm pwen an. Dezyèm pwen, fòk ou pa twò atache w a zanmi ou jwenn sou wout la. Kisa nou vle di pa la? Lavi, nou tout, nou sou menm liy nan. Nou ka sou menm machin, nou sou menm avyon. Men, nou rankontre anpil moun sou chemen nou. Nou rankontre anpil moun sou chemen nou. Petèt nou ka prale menm kote, Gen ki ka pwal desann nan wout, tou sa. Men lè w twò atache a moun sa yo w rankontre sou chemen w lan, men ki pwoblèm ou pral jwenn nan sa? Premye pwoblèm ou pral jwenn nan sa, lè moun sa rive, si ou poko rive, ou pral gen feblès moun sa. Paske ou te twò atache a moun sa. Moun sa pral gate w dabitid, ebyen lè moun sa rive ou poko rive, ou ka menm vle fè lide pou w kanpe la. Paske moun sa rive, men ou poko rive, sa fè pa twò atache w a zanmi ou rankontre sou chemen an. Lè ou atache w a zanmi ou jwenn sou chemen an, ebyen lè moun sa kanpe nan wout, ebyen ou menm ou pwal dekouraje paske ou te twò atache a zanmi sa ou pwal vle kanpe tou. Si yon moun echwe se pa sa ki di mwen m dwe echwe. Moun nan ka rive anvan m, mwen m pwale pi lwen pase l, ebyen se pa paske moun nan rive, mwen menm pou m mete nan tèt mwen rive deja. Men sa k fè moun sa nou gen bèl bonjou sou chemen an, nou gen bèl dyalòg, men m p ap twò atache a moun sa, m p ap fonde yon amitye ki twò fon ak moun sa, se jis pou lè moun sa desann bis la, pou lè moun sa desann avyon an, ebyen pou sa pa ban m pwoblèm. M pa dwe twò atache a moun nan. Sa se dezyèm konsèy nou pote pou ou. Pou w kapab rive, fò w pa twò atache a zanmi ou rankontre sou wout la. Apre sa, sa ap febli w nan wout la. Pase si lè moun sa rive ou si ou poko rive, ou pral vle ret la. Nou pral wè ankò twazyèm pwen ki pou ede w rive kote ou vle rive a. Pa satisfè de sa ou gen nan men w, sa ou jwenn sou chemen an. Pa janm satisfè de sa w jwenn sou chemen an. Men pou w satisfè se lè w rive kote w vle rive a. Toutan w poko rive kote w vle rive a, menm si yo ta ofri w tout bagay sou chemen an, pa satisfè de li paske se pa la w t ap rive. Menm si yo ta ofri w bèl kay, bèl otèl pou w dòmi, pa satisfè de li paske se eskal w ap fè la a. Se pa la w ap rive. Pa satisfè de sa w jwenn sou chemen an. Kote w vle rive a toutan w poko rive la pa satisfè. Pa egzanp, imedyatman m tèmine etid klasik mwen, oke yo ban m yon djòb. Yo ban m yon djòb pwofesè pou m al fè kou. Ebyen paske m jwenn pou m al fè kou m tèmine etid mwen epi m pa al nan inivèsite. Ou echwe zanmi m. Ou echwe frè m. Depi w wè l konsa w echwe frè m. Paske si m pa t tèmine etid mwen, m pa t ap jwenn yon moun ki vin ban m yon djòb pwofesè. Ebyen, si moun nan ka ban m yon djòb pwofesè, sa ban m plis ankourajman pou m al nan inivèsite, paske si m pa te tèmine etid mwen, m pa t ap jwenn pwofesè. Otan de fwa m mete plis nan tèt mwen, otan de fwa m gen plis konesans, yo ap bezwen m pou pi gwo travay. Men si m satisfè de djòb pwofesè m jwenn nan pou m pa al nan inivèsite, m echwe deja. Pa satisfè de sa w jwenn sou wout la toutotan w poko rive kote w prale a. Èske w la avè m zanmi m? Sa se twazyèm bagay ou dwe mete nan tèt ou. Paske lavi se yon lit li ye, se yon konba li ye. Pandan w sou chemen an gen tout bagay w ap, gen avantaj, gen pwoblèm, gen tribilasyon, gen anpil bagay. Men fò w byen pran tèt ou, fò w byen metrize w, fò w konnen sa w ap fè a. Pa janm satisfè de ti sa ba w nan wout la, epi pou w satisfè, lè w satisfè de li pou w chwazi kanpe la, oubyen ou santi w fin rive, ou rete la. Men ou la pou w satisfè se jis lè ou rive kote ou vle ale a, nan destinasyon w, se la pou w satisfè. Tout sa w te ka jwenn sou wout la, kontinye avanse. Kit se pwoblèm, ke se avantaj, ke se dezavantaj, sa w te kapab jwenn sou chemen an, se avanse vè lavan paske w pa t gen, ou pa te vini pou sa. Se pase w t ap pase la a. Ou pa dwe rete la a. Non, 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 ou pa dwe rete la a. Se konsa tou w ka jwenn anpil pwoblèm sou chemen w, men se pa sa ki di w dwe kanpe la a. Se nòmal pou w janbe pwoblèm nan. Èske w la avè m zanmi m? Kote w pwale a toutotan w poko rive la, pa satisfè de sa w ap jwenn nan wout la. Si se kite, dayè se nan wout la w jwenn li. Si se nan wout la pou kite l, ou kite l. Pa satisfè de li. Paske se pa la w t ap rive. Se pa sa w t ap chèche. Se sou wout la ou jwenn li. Twazyèm bagay la, pa satisfè de sa w jwenn sou chemen an pou w pa kontinye vè lavan. Ou pa ta renmen tande katriyèm nan? Nou pral bay ou katriyèm nan. Pa konpare tèt ou avèk moun ki rive deja oubyen echwe. Pa konpare tèt ou avèk moun ki rive deja oubyen moun ki echwe. Si w satisfè, si w konpare tèt ou avèk moun ki rive deja oubyen moun ki echwe a, ou echwe deja ou menm. Poukisa? Ou ta renmen konn sa? Ebyen men kisa l ye. Moun ki rive a, nou ka te pase nan menm wout se vre, men nou pa gen menm plan batay. Nou ka te pase nan menm chemen se vre, men bagay yo pa vini menm jan. Kantite pwoblèm m te jwenn sou, m pral jwenn sou wout la oubyen li te jwenn sou wout la, se pa li m pral jwenn. Men si m sa, si m ap konpare tèt m paske l rive deja. Si m ap konpare tèt mwen ak, oh, pou konesans entèl genyen, pou sesi sela, ou kwè mwen m ka fè chemen sa? Pou jan entèl ka travay, se kounya l rive la. Bon, e mwen menm èske m ap kapab? Pou fanmiy manzè, jan fanmiy entèl gen lajan, se kounya l rive la. Èske mwen m ap ka rive la? Paske yo gen anpil lajan, mwen m pa gen lajan, èske m ap ka rive? Pa konpare tèt ou avèk moun ki rive deja. Paske nou mèt pase menm kote, nou ka nan menm bis. Oubyen nou ka nan menm avyon. Men nou pa gen menm destinasyon. Èske w la avè m zanmi m? Sa se katriyèm bagay. Se katriyèm bagay. Pa konpare tèt ou avèk moun ki rive deja oubyen moun ki echwe. Moun ki echwe a kapab echwe. Men se pa sa ki di w ap echwe. Paske ou pa konn ki erè l te komèt sou wout la ki koz li echwe. Men se pa sa ki di w pap, ou menm w ap echwe. Menm si w wè frè w la, sè w la echwe, ou pa mete nan tèt ou w ap echwe. Paske se Jezi k ap pase avè w zanmi m. Dèfwa tou w ka panse l echwe men se plan Bondye pou li pou l pase jan l pase la a. Èske w la avè m zanmi m? Pa janm konpare tèt ou avèk moun ki echwe deja, avèk moun ki echwe oubyen moun ki rive. Mete nan tèt ou konba w ap fè a se sèl ou k ap fè l. Se byen pran sans ou pou w kapab rive. Se pa pa konpare tèt ou ak pèsòn. Pa konpare tèt ou ak pèsòn. Entèl te echwe mwen m ap travay davantaj, m ap travay darachpye pou m pa echwe la. Entèl rive la, menm lè se lajan k fè l rive mwen m ap travay pou m rive la. Men m pap konpare tèt mwen avè l. Èske w la avè m zanmi m? Sa se katriyèm bagay. Pou w kapab rive, fò w pa konpare tèt ou avèk moun ki rive deja oubyen avèk moun ki echwe deja. Paske nou ka nan menm chemen, men nou pa gen menm teknik de batay, nou pa gen menm teknik. Èske w la avè m? Oubyen nou pa gen menm entelijans? Oubyen batay la pa t vini menm jan? Èske w la avè m zanmi m? Sa se katriyèm bagay. Nou pral wè ansanm, nou pral wè senkyèm bagay la. Pwofite de sa w gen nan men w lan pou w kapab pwogrese. Pwofite de sa w gen nan men w jodi a pou w kapab prepare fiti w. Pou w kapab fè pwogrè avè l. Pou w kapab grandi avè l. Pou w kapab rive kote w vle rive a avè l. Pou w kapab rive kote w vle rive avè l yon lòt fwa ankò. Kisa m vle di la? Si jodi a, pou m kapab rive kote m vle rive a, fò m pwofite de sa m gen nan men m nan pou m kapab pwogrese avè l, pou m kapab miltipliye l. Fò m pa gade de jan entèl ap gate pa l yo, sa l genyen yo, mwen pou m ap gate pa m yo tou. An fonksyon de sa m gen nan men m lan, se li m ap pwofite jere pou m kapab rive avè l kote m vle rive a. Si entèl ap gate pa l yo jan l vle nan wout la, mwen menm mwen konnen kantite m gen an, m ap gade jan m kapab mwen menm. Pou m kapab rive, fò m pwofite de sa m gen nan men m nan pou m fè pwogrè avè l. Si jodi a, ou ka manyen 10 goud pa jou, Moman sa se pou ou li ye. Si ou kite tout 10 goud sa yo gate chak jou, ou pa janm chwazi sere menm 5 goud oubyen 3 goud ladan, ou pap toujou, ou pap fè tout tan w ap gen 10 goud chak jou. Jodi a, Ou gen aksè a jwenn 10 goud chak jou. Ebyen fò ou konnen konbyen w ap sere chak jou. Si se 3 goud, si se 2 goud, si se 5 goud. Men si ou pwofite gate tout sa ou gen nan men w, li poko menm rive ou dwe l, w ale deja zanmi. Ou poko wè kòman sa ye pou yon moun ap pale w de sa w te ye. Jan w t ap byen mennen oparavan. Remò a tiye w wi frè m. Remò a pran w sè m. Pwofite de sa w gen nan men w jodi a pou w fè pwogrè avè l. Si tout moun ka moute bis, mwen se taksi, se moto m ka moute jodi a, m moute moto. Paske m ap prepare pou devan. Si se 5 goud m ka gate jodi a, se 5 goud m gate. M pa pral wè yon zanmi ki gate 10 goud mwen pou m gate 10 goud. Men m ap gate kantite m kapab gate a. Paske fò m prepare pou demen. Pou m kapab rive kote m vle rive a, fò m pwofite de sa m gen nan men m lan pou m kapab fè pwogrè avè l. Fò m pa gaspiye sa m gen nan men m lan pou m kapab fè pwogrè. Nou te sou senkyèm lan. Rete nou yon sèl. Ou ta renmen tande l? Ou menm ki poko abòne, pa bliye fè sa. Pandan nou pral ba w 5, sizyèm nan, e ki se dènyè a. Pou w kapab rive kote ou vle rive a, fòk ou pa twò tektyèl dèfwa. Fòk ou pa twò tektyèl dèfwa. Fòk ou pa twò tektyèl dèfwa. Sa vle di menm lè yo ba w yon ide, yo di w yon bagay men fò w fè entelijans ou travay. Si yo di w 5 plis 5 ba w 10, fò w mete nan tèt èske w pa ka vin jwenn 4 plis 6 k ap ba w 10. Fòk ou pa twò tektyèl dèfwa. Pou w kapab rive, fòk ou mete entelijans ou deyò de sa w te jwenn lekòl, de sa w te tande, de ansèyman yo te bay ou. Paske dèfwa, jan pwofesè a ba w li a, se pa konsa l rive. Nan egzamen ofisyèl yo, jan nou konn ap tann yo a, se pa konsa yo rive. Ebyen, lavi a se sa l ye tou, zanmi m. Fòk ou pa twò tektyèl dèfwa. Sinon w ka echwe pandan menm ou gen konesans la nan tèt ou. Paske 5 plis 5 bay 10. 8 plis 2 bay 10 tou. Fòk ou pa twò tektyèl dèfwa. Pou kapab rive a la destinasyon final. Se vre, mwen fòme pou sa. M al lekòl pou sa. Men fò m met entelijans mwen byen. Fò m byen plase tèt mwen. Dèfwa, jan yo te, jan nou te jwenn chema, se pa konsa l rive. Dèfwa, sou wout la, nou panse nou pral fè gen solèy, poutan nou fè avèk lapli. Enben, fòk mwen entelijans. Fòk mwen entelijan, fò m gen entelijans. Fòk mwen pa twò tektyèl. M ap prepare m de sèl sa m te jwenn nan kaye, nan liv. Fò m mete entelijans mwen deyò tou. Èske w la avè m zanmi m? Fòk ou pa twò tektyèl dèfwa. Se pa tout fwa w ap jwenn li jan l te ye nan liv la. Se pa tout fwa w ap jwenn li jan w te ekri l nan kaye a. Men dèfwa l ap gen menm rezilta e l pa pase menm chemen an. Èske w la avè m zanmi m? Jodi a nou te pote 5, 6 konsèy pou ou kapab rive a la destinasyon final. Paske ou ka kòmanse ou pa rive. Se vre ou te vle rive men ou ka pa rive. Ebyen pami tout sa ki gen yo nou pote 5 pou ou pou kapab rive. Nou te di w ankò. Fòk ou pa pran pase w pou kondane w oubyen pou jij ou, men pran l pou se pwofesè w. Se li k ap anseye w kòman pou jere pase, fiti w. Se li k ap anseye w kòman pou jere fiti w. Pase w, se li k ap anseye w. Dezyèm bagay nou te di w fòk ou pa twò atache a zanmi ou rankontre sou wout la. Pase sou wout lavi sa gen tout tip de zanmi. Yo chak ap bay yon konsèy diferan. Fòk ou pa twò atache w a moun sa yo. Se jis pou lè yo kanpe nan wout ou byen pou lè yo ale pou w pa santi w twò ou gen twòp feblès nan ou. Fòk ou pa twò atache w a moun sa yo. Nou ka nan menm wout se vre men nou pa pral menm kote. Nou sou menm bis se vre men nou pa pral menm kote. Nou sou menm avyon se vre kote la kote m ap fè skal la li se la l ap desann. Fòk ou pa twò atache w a moun sa yo pou lè yo desann pou w pa gen twòp feblès, pou w pa dekouraje sou wout la. Fòk ou mete nan tèt ou se ou menm sèl k ap fè konba a avèk Jezikri de Nazarèt. Nou te ba w twazyèm pwen an se Pa satisfè de sa ou jwenn sou wout la. Pa satisfè de ti manje y ap bay ou sou wout la. Pa satisfè de ti lajan zanmi ap fè w kado sou wout la. Men kote w vle rive a se toutan w poko rive la ou pa dwe satisfè. Sa se te twazyèm bagay. Katriyèm bagay, pa konpare tèt ou avèk moun ki rive oubyen ki echwe. Konba se ou menm sèl k ap fè y. Kèlkeswa sa moun sa te fè, jan moun sa te pase, mete nan tèt ou w ap mete entelijans ou deyò, w ap mande Bondye fòs ak kouraj pou w pase la tou. Men se pa sa ki di si moun nan echwe w ap echwe tou. Se pa sa ki di si se lajan ki te fè moun nan pase ou vi ke w pa gen lajan ou p ap ka pase. Men rele Jezikri de Nazarèt. Sa se katriyèm bagay nou te di. Senkyèm bagay nou te di w pwofite de sa ou gen nan men w jodi a pou w fè pwogrè avè l. Pa gaspiye tout sa w jwenn jodi a paske demen w ap bezwen ladan l tou. Jodi a si lavi vire fas bay ou, ou ka jwenn 10 goud chak jou men fò w bat pou sere 3 goud. Dèfwa ou poko menm genyen l nan men w ou gentan dwe l. Ou pap ka pwogrese zanmi m si se konsa. Èske w la avè m zanmi m? Sa se te 6 bagay nou te pote pou ou. Dènye bagay nou te di ou pa dwe twò tektyèl. Ou konn sa sa rive, sa k rive dèfwa? Jan w ap jwenn, jan w ap jwenn li vini an se pa konsa l vini. Li gen menm solisyon se vre, men l pa pase menm chema a. Dèfwa w ap tann, w ap, se vre w ap jwenn 6 plis 6 bay 12, men w bliye si 8 plis 4 bay 12. Fòk ou pa twò tektyèl dèfwa. Fòk ou mete entelijans ou deyò dèfwa pou w kapab rive a la destinasyon final. Se te zanmi w, frè w Rodniel Antoine ki te pote ti konsèy sa a pou ou. Konsèy sa yo, yo bon lè nou pataje yo ansanm. Nou di w mèsi paske w te pran ti tan pou te kapab gade nou. Mèsi paske w abòne avèk chanèl la. Mèsi paske w ap kite yon kòmantè, paske w ap pataje. Se zanmi w, frè w, Rodniel, yon lòt fwa ankò. Rete konekte avèk nou. Rete avèk lapè de Dye.